Fednaelle. Fèmen live sa, Fed. Pa m nan? Yeah, non, fèmen sa. Kite l. Non, non, fèmen, fèmen sa. Flo, fèmen sa, Fednaelle. Fèmen live sa, Fednaelle. Make sure that it's charging. Where are you going? Okay, ann ale sou Instagram. Yeah. Voye moun yo ale sou Instagram. Fèmen sa, voye yo ale sou Instagram. Sa, n ap fèmen sa. Yeah. Okay. Bye guys. Mwah. Thank you so much for watching again. Welcome. Mwah. Love you. Mwen gen menm jan avè m. Yes. Done? Yeah. Ok, nou monte sou sa la. Instagram? Yeah. Okay. Hi Instagram. This is a whole new live. Oh my God, Instagram. This is a whole new live, right? Yes. Hi guys. Fednaelle is here at Risque Collection. Welcome, Fedna. Okay, yes, I'm here. Yes. Right? I love her. Where's the champagne? Where's the champagne? No, no, That was yours? Yes. Okay, I'm gonna put some more for you. Okay, thank you so much. Sèvi tèt ou, m pa konn sa w vle, cheri. Gen marinad, gen ayivalit, bagay. Kòman ke resevwa Fednaelle, guys. Kòm nou pa t la, te gon lòt live ki te fèt deja. Donk vwala, se te sa yo, epi se te flè, se konsa ke yo te resevwa Fednaelle nan Risque Collection. Ok, so vwala. Fed nan Risque Collection. Like you see, the back. Florence. Wi. Resevwa yon diva, ok, yon diva resevwa yon lòt diva, yon queen resevwa yon lòt queen in the US. So, sa m te fè deja sou Facebook, m te swete l anpil siksè in the US, e mwen menm pòt pa m ouvè pou li at any time, whatever sa l ye an, mwen la, mwen prè pou m sipòte l depi m kapab. E m konnen fanatik mwen ap 100% kanpe a Fedna, e m ap remèsye tout Fed Lame yo ki toujou kanpe avèk Florence, paske nou ban m anpil love, anpil sipò, e m apresye sa anpil. Ou konnen m gen kliyan ki gwo fanatik ou tou, pa vre? Ki gwo backup ou. Ah bon? Ki vin fè taks nan men m, ki di m, ki toujou ap pale m de ou. Wow, yes. So, se konsa nou ye la in the US. E m panse Fedna ap retounen pi souvan tou. Anpil pwojè Fedna pral fè, pa vre? M genlè resi pral lage kò m nan sinema. Ah, you have to. Kòmanse, wi. You have to, you have to. Pral lage kò m nan ti klip yo, ti seri yo, ti seri a. Yeah, nou ka fè yon bagay ansanm epi nou. Of course. Yes. Of course. Yes. Mwen menm nou konnen m ka fè sa, nan feyton m ka fè sa. Se yon bagay m renmen anpil tou. So, Yes, please. I want some. Yes. Oh wi. Ap gen senaryo pral mèt la bò isi a. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah. Flo kòmanse fè bagay, paske nou wè deja royalty. Oh, mèsi. Gon pwojè ki pral sòti ankò. Gon lòt pwojè m ap travay sou li la. You know, se pa ti jwèt, it's not a game. Met pou ankò, mana. Se pa ti jwèt. Pa manje menm. Pa manje bebe. Non, pas encore, chérie. Je vais goûter quelque chose, mais pas maintenant. Ah, wè. Fedna, ou wè gen ti lam veritab tou bò isit la, se pa yon ti sèlman nan ti nan bese leve yo gen ti bagay la. Sèk yo, wi. M ap salye McDo, Jerry TV, Planète Info, Joli Cœur, Doudoun, Black Haitian, Keishou, Magda, FBI, Ice Promotion, Chak bagay mwen menm. Derry TV. Derry TV. Paradis Official. Yeah. Planète Info Fly. Yes. Nou salye tout medya. Tout medya, tout medya. Nou salye tout medya, nou salye tout blogè. Ok? From day one, ki te sipòte Fednaelle e ki toujou ap sipòte Fednaelle. Oh, yo, brother, m apresye sa, man. Thank you, thank you, brother, man. Yeah, what happened? Ok. Mwen mande l, èske l konn kòman yo di kabrit an anglè? Kòman yo di kabrit an anglè? Ou di m kebrit. Se pa vre. Ok. An fransè. Ann ale, Go ahead. Mete l sou li. Kòman yo di kabrit an anglè? Kabrit. Ok, ok, K, C, K. Wi. Epi tout brit, se bright. Bright. Ok, ok, bright. Ok, bright. Ok. Ok. Talè, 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 talè. Èske w konn kòman yo di diri an espanyòl? An espanyòl? Cheerio. Wi. M pa konn si se arroz, but cheerio. Oh wi, cheerio. Kot vèb la? Mwen menm t ap di durian. Durian? Durian. Non, diri se maskilen. Oh, durian. Non, non. E akra, kòman yo di akra? Ekre. Ekre. Champagne, yeah, right. Tu vois, c'est très facile l'anglais. C'est très facile l'anglais. Ou pa montre m Kabrit, ma chérie. Li ban m fon kenbe pou Se go. Ou montre l de twa mo? Wi, wi. Oh, wi. Sa bon tou, wi. Kabrit, se goat. Paske Pa okipe medam sa yo. Paske y ap fè w pale anglè tèt anba. Kabrit se goat. E sa se ekri GOAT. GOAT, vwala. Goat. Ok. M pa wè bagay mwen an. Just give me a new one. Ou mete l. Non, ok, where is mine? Non, sa se on pou yon fanm, paske m gen bouch la. Ok. Li ba ou pa l la pou l plen pou li. Se la. Non, se. W a pa mak bouch ou ladan l? Non, men gen de la, mak bouch mwen pa nan. Pa bliye, nou remèsye tout moun k ap sipòte nou depi premye jou a jiska kounye a ki still ap sipòte nou, tout medya nèt, tout blogè, ok, nou anpil, nou anpil, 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 anpil. Thank you so much, I appreciate you. Ok, so nou anpil e nou anpil, m konnen ke nou anpil. Tout blogè, de près ou de loin, ki travay ansanm avèk nou, de près ou de loin, ki renmen nou, de près ou de loin, ki kontribye nan siksè sa yo, nou di nou mèsi, mèsi, mèsi pa sifi. Joli Cœur Prods, brother, nou konnen w travay anpil. An m retire gòm lan. M konnen w travay anpil. FBI pou lavi, e Planèt Info, Joli Cœur, Nelson, e Ice Promotion, Impression Beauty Salon, ok, Impression, gade drôle de coïncidence, Fednaelle, ok, drôle de coïncidence, Fednaelle, Fednaelle, abiye menm koulè, li gen menm koulè sou li ansanm avèk Florence. Èske nou wè? Ok. Nou wè? Menm koulè. Wouj grenn. Get my phone for me. Papa. Papa, get my phone for me. E pa nenpòt bagay non k fèt la. Yeah. Nou pa konprann sa. Si nou konprann sa, nou konprann. Derry TV depuis la France. Team Fednaelle USA, Florida, New York, Boston, Canada. 30 000. 30 500. Bon, pa t menm di m ap live. Kote nou te ye? Hein? Kote nou te ye? M pa menm di m ap live, donk nou gentan monte pou sa. Non, nou dezòd wi. Nou pran ti napkin, m gen enpresyon dlo ap transpire, l ap transpire, m santi sa. Ban m yon ti napkin. Ban m retire sa sou talè, guys. Ok, nou fini wi la, nou bezwen pale kounye an. 500. Wi, talè wi. We need to talk. Yeah, about business. Yes. Se sa moun yo pa konprann lè w manager a wi. Ou konprann? E biznis ou vin fè la? Wi, se biznis n ap jere nou wè. Make sure se sèl visa. Si m wè atis la, si m wè gen ti bagay ki manke fikse, fò m fikse yo mwen menm. Èske w tande sa m di w la? Make sure se visa sa. Non, sa sèlman. Ok, so si gen ti bagay ki pou fikse, fò m fikse yo. Hi. So beautiful. Thank you. Non, gen ti bagay nan zye l tou m pa wè w manyen pou li. No, next time. Li pa bon non, guys. Yo! Yo, non, jumelle yo e zam move. Donk se jan m di an. Oh yes, I like them. Lè n ap jere jan yo wondè yo. Yeah. Donk lè w ap jere yon atis, lè w ap manage yon atis, ou sipoze, m pran egzanp sou, pa egzanp, Patrick Fab avèk Bedjine. M ap gade lè Bedjine ap jwe, lè Bedjine fin jwe, malgre Kadilak la, se Patrick Fab ki vin avèk manto, tande wi, Patrick Fab ki vin avèk manto ki kouvri Bedjine. Paske medam yo, yo fèb nan etchèmay la. Medam yo viktim anpil. Yo viktim agresyon, yo viktim movèz pwopozisyon, yo viktim de yon pakèt lòt bagay ke yo gen dwa pa pale. Gen ki chwazi pa pale, e pou yon rezon ou pou yon lòt. Paske nou konnen mesye yo pwisan anpil nan etchèmay la. Donk se rezon pou lakèl ke e medam yo bezwen ankadreman nan biznis lan. Fanm bezwen ankadreman nan biznis lan. Ankadreman a tou lè nivo. Ankadreman a tou lè nivo. Yo bezwen kontra, yo bezwen gig, yo bezwen gen sponsò menm jan avèk mesye yo. Yo bezwen pou non yo ap site tou menm jan avèk mesye yo. Yo bezwen akonpayneman e moral, akonpayneman fizik, akonpayneman mantal, akonpayneman psikolojik. Paske yo sibi anpil bagay, agresyon sou tout fòm. Est-ce que vous comprenez? Donk se rezon pou lakèl ke lè w ap manedj yon atis, ou sipoze pote atansyon a tout bagay. Si se mwen k pou kenbe valiz atis la, m ap kenbe l. Si se mwen k pou kenbe sandal la, m ap kenbe l. Si se mwen k pou kenbe soulye a, m ap kenbe l. Paske zye m la pou sa, mwen konn kisa kamera dwe pran, mwen konn kisa kamera pa dwe pran, paske imaj atis la l sipoze swanye. Sa n ap vin jwenn dèyè kamera l sipoze bèl. Est-ce que vous comprenez? Ok? Y'all stupid. Zanmi. Non, se toujou sèl. Yes. Hello guys, what's up, what's up, what's up? Li pa pi gwo non, men li lè yo fè sote kòm se prizon la, li depi w rive la se nan prizon li ye. E son jèl, li gen prizon, gen jèl, son jèl sa ye. Kote nou, kote nou, kote nou? Kote yo mete tout gran nèg yo. Mais bien sûr. We just switch the phone. It's still live. Yeah. Mwen menm pale de fredi ki bèl ti gason. Ah wi, lè m te jèn, lè m te jèn gade. Men non, Fredly. Non, men pa la mwen. Nan fèmen, ok, wi, nan Nou pral fèmen live la ankò yon fwa, m ap di nou yon gran mèsi, nou tout ki te branche avè nou, n ap di nou yon gran mèsi. Donk kounye a la, nou pral pale ti koze nou, bagay ke nou pa vle w tande, ok? Paske nou gen ti koze pou nou pale, gen anpil koze, pa ti koze non, gwo koze ki gen pou pale, gen bagay ki pou pale, ok? So nou pral pale, e m kontan wè Fedna anpil, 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 se pou la premyè fwa ke m wè l, m kontan wè l, bèl timoun, bèl timoun. Ya, devan Letènèl, bèl timoun. Exactement. Très sage. Très belle, très belle, très belle. E l fon bon chwa tou de manager l. Paske nou konn Fredly se afè pa m. Thank you, baby. E jumèl yo trè byen, nou kapab wè jumèl yo la. E yo, y ap mande m pou jumèl yo. M kanpe anlè, non, sa e vre. Nou ka wè sa, m anlè, m upstairs. Ou konprann, se anlè m ye. M resevwa Fedna avèk jumèl yo anlè. Ah, live la ap monte la, hein? Nou gentan a 5000 moun. M konnen nou t anvi wè m. M t anvi wè nou tou. Fanatik Fedna yo, bon bagay, bon bagay. M ap di nou anpil mèsi. Nou solid, ya. E nou lwayal, m renmen sa.